Nan videyo sa nou pral pale de lèt Y an anglè. Y se 25èm lèt nan alfabè anglè a. Kontrèman a fransè, li pa klasikman youn nan vwayèl ke nou souvan site an anglè yo, paske an anglè nou konnen gen 5 vwayèl ke nou itilize plis, ki se A, E, I, O, U. Sepandan, selon kote Y sitiye nan mo a, li ka gen yon son konsòn oubyen yon son vwayèl. Nan ti videyo sa nou pral gade diferan fason yo pwononse Y, swa lè l se yon consonant oubyen lè l se yon vwayèl. Rete gade tout videyo a paske se sipè enteresan. Ok! Let's go! Generally, Y is pronounced as a consonant at the beginning of a word or the beginning of a syllable. Jeneralman, Y pwononse kòm yon konsòn lè l nan debi yon mo oubyen nan debi yon silab, e lè sa li pwononse jan nou konnen an kòm y, yan, epi li reprezante pa siy sa a selon International Phonetic Alphabet, sa nou rele IPA. Ok, ann gade kèlke mo. Pa egzanp, nan kòmansman yon mo, ou di, yes, yard, yarn, yellow, young. Tout mo sa yo, Y kòmanse mo a e l pwononse tipikman jan nou konnen an, y. An nou gade kounye a lè li kòmanse yon silab. Pa egzanp, si n ta pran mo sa ki se beyond, mo sa gen two syllables. Premye silab la kòmanse avèk bi, dezyèm la kòmanse avèk y, y. E lè sa w pwononse Y la tankou yon konsòn. Lè sa w di beyond. For example, my love for English is beyond measure. Lanmou m pou anglè li pa ka mezire. Ok, se yon bagay ki depase limit. Now, let's see how to pronounce Y when it is a vowel. Kounye a nou pral gade kòman pou pwononse Y lè l itilize tankou yon vwayèl. Lè l pwononse tankou yon vwayèl. Y ka pwononse kòm yon vwayèl jeneralman at the end of a word, the middle of a word, or when it is part of a digraph. Y la l pwononse ak yon son vwayèl swa lè l nan fen mo a oubyen lè l nan mitan mo a oudimwens lè l fè pati de yon digraf. Alò kisa ki digraph yo an English? Se lòske ou gen de lèt ou mete ansanm epi li bay yon sèl son. An anglè gen vowel digraphs, gen consonant digraphs. Ann pran yon egzanp vowel digraph. Pa egzanp, lè w pran AY, ou kole ansanm, ou gen de lèt, men l bay yon sèl son ki se A. Lè sa w di day, pay, may. Lè w pran UY, ou kole ansanm, li bay yon sèl son ki se I, tankou nan guy, tankou nan buy, le verbe acheter. Donk se sa nou rele yon digraph. Men sa se pa kou jodi an, nou p ap rete sou sa. Kounye a, n al gade diferan fason pou pwononse Y lè l sitiye nan pozisyon pou w pwononse l tankou yon vwayèl. Premye son vwayèl Y ap pran, l ap pwononse tankou e, tankou short e. Ou konnen an anglè, la lettre I, selon kote l sitiye, li pwononse kòm I, selon kote l sitiye, l pwononse kòm e. Se sa nou rele short e, tankou nan big, it, is, etc. Ebyen, ou pwononse Y kòm yon e a chak fwa li sitiye nan mitan de konsòn. For example, cyst, gym, system, physic, physic, typical, typical. Dezyèm fason pwononse l kòm yon e. Nan sèten mo lè li vini avan lalèt R. Lyrics, syrup, tyranny, pyramid, etc. Dezyèmman, ou ka pwononse Y kòm yon ay. E gen plizyè lè w pwononse l kòm yon ay. Ay la ki se yon tankou yon long vowel I. Premye lè w pwononse l kòm yon ay, se lòske li vini nan fen de mo ki gen yon sèl silab. Sa nou rele monosilabik, tankou my, cry, shy, why, dry, buy, try, etc. E youn nan mo ki pa gen yon sèl silab ki souvan pwononse konsa se July, le mois de juillet. Dezyèm lè ou pwononse Y kòm yon long I, se dan de vèb ki ekri swa avèk LY oudimwens FY. De vèb tankou apply, rely, reply, verify, satisfy, beautify. Twazyèm lè ou pwononse lalèt Y tankou yon long I in English, se lòske li akonpanye avèk sa yo rele the magic E. The magic E an anglè se anpil fwa ou jwenn lalèt E an anglè nan yon mo kote l pa pwononse. Pa egzanp, si w ta pran bye, lè w ap di bye bye, dye, nou te wè vèb sa avè m deja, tankou lè w ap mete koulè nan cheve w, etc. Lè w ap teindre yon bagay, epi rye. Katriyèm lè ou pwononse Y tankou yon long I, se toujou avèk magic E, men lè sa w ensere yon konsòn nan mitan yo. Se lòske w gen Y plis yon konsòn plis the magic E. For example, type, rhyme. Si w gade nan mo sa, type, w ap wè se Y plis yon konsòn avèk yon ti E. Se menm bagay la pou rhyme, style, dyke. Alò, dyke nan British English, men nan US English, li ekri avèk I. Ou eple l kòm DIKE, men l toujou pwononse dyke, oke, ki se yon fose. Ou jwenn menm son sa a tou dan de mo ki fini pa Y, Z avèk the magic E. Pa egzanp, si w ta pran analyze, catalyze, etc. E youn nan dènye fwa ke w pwononse Y tankou yon I, se dan de prefiks ann anglè tankou hydro, for example, hydrocele, hyper, tankou nan hypertension, tankou lè tansyon moun nan wo, hypo, lè bagay la ba. Pa egzanp, nou ka di hypoglycemia. Oke, w ap jwenn li tou nan psycho, tankou nan psychologist, psychiatry. Ou ka jwenn li nan gyn or gyne, tankou nan gynecology, gynecologist. Tout sa yo, Y pwononse kòm yon I. Twazyèm pwononsiyasyon Y ka pran lè l pwononse tankou yon vwayèl, se lè l ap pwononse tankou yon I, ok, the long E in English. Ou souvan jwenn li at the end of words with two syllables and more. Ou souvan jwenn li alafen de mo ki gen de silab ou plis, tankou nan easy, family, city, lady, country, beauty. Yon lòt lè ou jwenn li ankò, se dan advèb de manyè yo ann anglè. Paske ou konnen lè pou fè advèb de manyè yo, jan on bagay fèt, ou itilize adjective plus ly. Pa egzanp, si w ta gen slow, ki vle di lan, yon bagay ki fèt avèk lantè oubyen ki fèt lantman, se slowly. For example, I speak English slowly, easily, quickly, fluently, usually, etc. Se la n ap mete fen nan videyo jodi a, li te un pti pe long, men se vrèman enteresan. Kounye a, desann nan kòmantè yo, itilize mo nou bay yo, fè kèlke fraz. Oudimwens, chèche kèlke mo ann anglè ki fini pa Y oubyen ki Y nan mitan, di pou nou kòman w t ap pwononse l. Èske se tankou yon E, yon I, yon I, oubyen fòseman jan l ye nan alfabè a kòm yon Y? Mèsi tout moun ki t ap gade videyo sa a. Mwen rele Reginald Romarais e mwen se yon pwofesè anglè akredite. Mèsi, a byento. Bye.